Gade, m pral pale byen, byen vit. M pral pale byen dirèk. M pral pale byen vit, byen dirèk. Ou wè, m pa konn ti kaka, ti kokorat, ti dyòl santi. Ou konprann? M pa konn ki moun misye konnen. Ou konprann? T ap met bagay nan zòrèy li pou misye konnen l ka di non Haitian Fresh konsa. Ou te sipoze fè research ou menm, ou te sipoze tcheke non m. Ou konprann? Premye fwa ou pale kaka, m pa di anyen. E jwe m t ap jwe avè w. Dezyèm fwa ou pale, m kite w viv. Twazyèm fwa, ou konprann? Sa e twazyèm fwa ou met non m nan djòl ou. M pa pale de ou paske w twò piti, se yon mouch ou ye. On ti mouch ou ye. M pa konn si, gade, mizik ou p ap janm al ankenn kote, frè m. Ou konprann? Men m milyonè, m pa bezwen fè mizik. M pa bezwen ankenn moun poste m, m pa bezwen moun achte mizik mwen, m pa bezwen fè pwogram. Èske w tande m ti kaka? Èske w fucking tande m? E milyonè m ye vre nan bon lavi a. Ou konprann? Ti bullshit m te fè nan bagay mizik sa e jwe m t ap jwe. Ou konprann? M te wè on nèg, m te vle ede l, bagay pa mache, m sot ladan l. Ou konprann? Men m fè mizik pou jwèt, m pa fè mizik pou serye. Ou konprann? Ou wè tout Ayisyen, tout moun, m pa ka reponn tout moun. But tout bagay t ap di, oh, kote 100 000 dola, al tcheke videyo sa m te di a. Ou konprann sa m te di a? M ap di l ankò. 100 000 dola e pa ankenn kòb li ye. Si demen si Dye vle Wendy te di Fresh m vle siyen avè w, li t ap jwenn plis ke 100 000 dola. But men m pa nan bagay mizik ankò, m pa give a fuck de ankenn moun t ap fè mizik, t ap rap, t ap fè ankenn kaka, m pa nan bagay sa a. M fè mizik pou jwèt. Èske w konprann? Lè m vle al nan BET, lè m vle al nan gwo televizyon, m al nan gwo televizyon, m fè sa m vle. E konsa l ye menn, ou pa konnen e kòb ki ba w pouvwa. Bon, men m gen kòb epi m gen respè. M gen respè, m pa anmède moun, se ede m te vle ede moun Ayiti sèlman. Atis Ayiti, e sa m te vle fè. But ou menm, m pa konn ki moun ou t al pale ki met bagay nan dyòl ou ki panse ou ka jis di non Haitian Fresh nenpòt lè w vle. Poutèt sa, nenpòt moun, ey, pran bagay la mwen menm. Pran bèg mwen an mwen. Pran bèg mwen an mwen, silvouplè, Steevy. Pran mwen. Ti kokorat, ti dyòl santi sa menm. No, no, the blue bag, bro. Oh. Yeah, dog, wè misye renmen di non m kankou on ti, kankou masisi menm jan avè l. Li renmen di non m. M pa konn si l pral lage on ti, not that one, bro, the small bag. Oh, the small bag. Yeah, m pa konn si se on vye mizik kaka l pral lage, li vle moun tande l. Pa gen moun ki renmen w. Si moun te renmen w, ou t ap fè buzz deja, ou t ap fè hit deja. Ou konprann? Men m se on bon nèg mwen ye nan bon lavi. But m se on sanzave tou. Depi e kaka w ye, m pa nan pale avè w. Lè m wè w, m ap touche w. Take flight. Ou konprann? E sanzave nou ye, tande papa, te m di w, nan peyi sa, si w la deja, m t ap pran w deja. Si w te nan Amerika deja, m t ap pran w. Ou janm tande yon nèg nan peyi sa derespekte Haitian Fresh? Al tcheke non papa. Paske w Ayiti w ye, Ayiti w ye, ou gen de twa nèg ghetto avè w, ou panse ou ka pale nenpòt, ou ka derespekte gwo bòs. Ou pa ka derespekte gwo bòs, tande papa. M pral fè yon egzanp avè w. M pral moutre w. Premye nèg ki di non m 3 fwa, se ou menm. Ou konprann? Paske si m panse e bandi w te ye deja, m t ap pran w deja. E paske m panse se yon ti kaka w ye, yon ti tenten w ye. Ou konprann? Ou jalouzi, m pa janm wè w, m pa konn anyen de ou. M pa konn anyen de ou, m pa kyè de ou. Ou pa fè mizik devan, ou pa fè mizik pou mwen ou menm. Ou konprann? Pa gon moun mwen konnen ki konnen w. Kokorat sèlman, ou toujou ap pale de, ou toujou ap retire non m dawg. Bagay Blaze One nan fini lontan. M pa nan bagay Blaze One ankò. Bagay sa fini. Ou konprann? Bagay sa fini depi lontan. Ou toujou ap met non m nan dyòl ou. Ou konprann? Menm mwen menm a Blaze One nou pa pale lòt mal. Bagay la fin fini, n al fè wout nou, that's it. M pa nan kaka nan bagay avèk tout Ayisyen ankò. M renmen drapo m, m renmen Ayiti. But gen yon bann Ayisyen m pa fuck nan bagay sa ankò. Paske e pa tout Ayisyen ki avè w. Ou konprann? So m pral moutre w yon bagay. M pral moutre w sa elefan fè mouch lè mouch ap pale. Nenpòt moun ki jwenn kaka sa. Gade. Nou menm, tout moun konnen. Yo ka pran pòz yo fou, yo ka pale kaka, yo konnen nou menm nou gen kòb vre. E pa bagay bullshit, nou pa met fo kòb, nou pa met fo rad, nou pa met fo sentiwon, bullshit. Ou konprann? Nenpòt moun ki jwenn kaka sa, fout li 4 kalòt pou mwen. 4 kalòt, gwo kalòt. Kankou yon masisi, mete l nan kamera, m ap fout ou 2000 dola. Tonnè boule m mouri jodi a, m ap ba w kòb sa. Mete l nan kamera. Pa tiye l non. Pa tiye l, paske m bezwen misye, m bezwen wè l, m bezwen gade l nan je. M bezwen gade l nan je anvan ankenn bagay rive kaka sa. M bezwen gade l nan je pou l wè ou pa anmranse avèk elefan tande menn. Ou konprann? Moun nan peyi sa avèk moun Ayiti e de bagay diferan. Ayiti nenpòt moun ka tiye nenpòt moun. Ou konprann? But depi w gen kòb, ou ka touche nenpòt moun. Ou gen lè ap pran twòp plezi Ayiti. Lè w te derespekte m premye fwa, tout moun di m e timoun ou ye, e ti kaka w ye, pa okipe w. Ou fè l yon dezyèm fwa. Twazyèm fwa, m nan bouda w. Kounye a m nan bouda w. Fò w pran yon kalòt. Fò w pran yon kalòt. E konsa, depi yon moun wè misye, tonnè boule m. Tonnè, m ap di w, sa e 10 000 dola l ye. Gade. Sa e 10 000 dola. 10 000 dola. Fout kaka sa, fout li 2 kalòt, m ap ba w 2000 dola ameriken nan bouda w. 4 kalòt. Ou konprann? Epi si nèg pa m yo kenbe l anvan, kenbe l pou mwen. M ap pran yon avyon m vin Ayiti pou m ka gade kaka sa nan je, pou l ka wè ou pa jwe avèk gwo nèg menn. M pa bezwen bòz men menm, m pa bezwen bòz, e men menm ki limyè a. Ou pa wè tout sa m fè, moun toujou ap gade l? Paske non m fèt deja, non m fèt depi lontan. Se fucking Haitian Fresh yo rele m kaka. Ou konprann? Kote m pase, konbyen moun ou konnen k pase kote m pase a? E poutèt sa moun jalouzi avè m, yo rayi m, paske m fè tout sa yo vle fè a. Ou wè yon kaka k kanpe la l di pa gen yon nèg, pa gen yon Ayisyen ki entènasyonal, sa m ye? Ou janm al Kanada? Ou janm al fè tour? Ou janm, ou gen chante avèk Rick Ross? Ou gen chante avèk Lil Wayne? Ou gen chante avèk tout French Montana? Ki chante nou genyen? Ou konprann? E poutèt sa m pa okipe, m pa okipe bagay sa paske tout pifò moun nan bagay HMI sa, yo ansanm. Yo ansanm, yo pa renmen moun kankou m, paske moun kankou m se yon nèg ki gen kòb, ou wè m vini nan bagay la, m te bezwen ede, m vini byen vini. Yo rayi sa, paske yo konnen m ta pral met kòb mwen dèyè yon moun. Ou konprann? So, nou menm ki t ap pi gwo bagay la, so yo kontan, yo priye pou bagay la pa mache, epi l pa mache. M pa kyè de bagay sa. But m ap di nou, m pa kyè de bagay sa, paske pa gen kòb nan bagay sa, pa gen yon moun ki ka ban m 2000 dola pou m al fè yon pwogram pou yo. Paske menm m fè 10 000 dola pa jou, m pa nan bagay al fè pwogram pou moun. M pa give a fuck de mizik. Èske w tande m? M pa give a fuck de mizik. So si w di m pa ka fè mizik, m pa ka rap, e bouda w, m pa give a fuck. M pa give a fuck. But pa gen yon moun nan Amerika w ap mande ki moun ki Haitian Fresh e ki p ap di w. So men m fè non m deja tande papa. Ou wè ou menm m di w premye moun pran kamera w nenpòt kote kaka sa a ye paske m pa ka kenbe l. M poko ka kenbe l. Li p ap janm vin Miami. Si l te vin, si misye vin, tonnè boule m. Si misye vin Miami, si l vin Florida, li vin Miami, li fè yon live, li fè yon live, sou live li di m Miami men kote m ye, ou p ap wè l nan demen. M di w dan, ou wè ou menm, ou se yon ti kaka w ye dan, ou se yon ti, kenbe ti bòz Ayiti, ti bòz pou bay ti magazen ayisyen ap mete w, ou konprann, w ap fè ti bòz ayisyen. Ki moun ki give a fuck de ti bagay sa yo? Pa gen yon moun ki al nan magazen Ayiti ki fè kòb non. Lè nèg sa yo ap mete, e, ou pa wè sa ayisyen fè? E bagay mal sèlman yo mete nan magazen yo. Yo vle moun rayi lòt. E poutèt sa yo fè sa. E poutèt sa m pa renmen mizik ayisyen paske pa gen, yo pa met bon bagay Ayiti. Ou wè m voye 2000 dola Ayiti, nou bay yon bann moun manje, yo pa mete sa. Tout bagay bon m fè yo pa mete l. Bon depi se yon bagay mal, yo mete l. So m pa fuck a bagay konsa. Li pa yon bon bagay. Ou konprann? But ti nèg sa li menm, sèl li menm, ou wè? Sèl li menm. Men m pa nan bagay mizik avèk moun ankò. Ou konprann? So tout moun ki te zanmi m yo, ki te avè m, nou oke kounya. Paske tout moun te rayi m lè m t ap, ou konprann, tout moun te rayi m. Yo te rayi m paske yo te wè m t ap sipòte, m t ap sipòte nèg la, nèg Blaze One nan, ou konprann? So yo te rayi m paske yo konnen e nou menm ki ta pral mennen nan game nan. Nou ta pral fucking run tout bagay. Bon nou gen kòb, ki moun ki ta pral stop nou? Menm avèk misye. So yo priye pou bagay la pa mache, bagay la pa mache. Ou konprann? So kounya tout moun al fè wout yo, tout bagay bon, nou pa pale moun mal. M pa nan bagay sa menm. M pa nan bagay sa, m ap fè twòp kòb pou m ap nan fucking live, pou m ap pale bullshit, pou m ap pale bull. Si nou vle elefan soti, elefan ap soti. Ou wè, m gen depi lontan nou pa wè m sou live, nou pa wè m lage ankenn mizik, nou pa wè m ap fè twòp kòb. M pa gen tan pou ti kaka konsa, pou ti bagay konsa. But ti nèg sa, twazyèm fwa, nèg kokorat la, Sokrat, bay, bay dyòl santi sa, dawg. Tonnè boule m, m ap fè w, m ap fè w pran anbrase avèk moun ki gen kòb ankò, tande papa. M ap fè w sa, m ap fè w sa. Tonnè boule m. M di nou kounye a, m ap gade tout la, tout magazin yo pale de sa. Depi nou wè kaka sa, depi nou wè kaka sa, kenbe l, fout li 4 kalòt, mete l nan kamera. Moun ki voye bagay la pou mwen an, yo ba l bon kalòt nan bouda l, 2000 dola. 2000 dola. Tonnè, sa e pis, a, sa se yon tenis li ye pou mwen. M pa ka tann pou m bay kòb sa. Ou konprann? King nan, ou wè nèg la retounen. Kite nèg la retounen, fè mizik li. E Wendy ki pi gwo atis m kwè Ayiti, e misye pi fò moun renmen. So poukisa pou yon moun ta rayi misye? N ap ba nèg la respè l, li vin back, li pase gen yon bann bagay ki te rive nèg la, kounya l ap retounen, li fè bon mizik. Sipòte sa! Sipòte sa, poukisa pou dèyè pran limyè sou sa? Ou dèyè pran limyè sou sa? Sa 100 000 dola ye. Si Wendy rele m jodi a, l di, hey, Haitian Fresh, m vle siyen avè w. M ap ba li l. Ou konprann? Sa e sèl atis m ta depanse kòb sou li ankò. M p ap depanse kòb sou ankenn lòt atis. M pa nan bagay mizik sa ankò. E depans sèlman te fèt. Depans, an bann depans fèt avèk an bann vye ti fucking abitan ap pale kaka yo pa konnen. Ou konprann? Paske lè nou t ap gade nan entènèt la, nou te wè tout gwo machin, videyo ap fèt. Sa n te konn di? Bèl bagay, bèl bagay, Haitian Fresh, bèl bagay, men m renmen sa w ap fè a. Ou konprann? Epi bagay la fini jan l fini an, misye pa di sa sa te rive a, ou wè, ou wè, e poutèt sa, bagay la fini, tout moun al fè wout yo. Moun ki renmen l rete renmen l. M pa, m pa, men m pa rayi moun. M pa, pa gen okenn moun m rayi. Ou konprann? But ti kaka sa, fòk misye, fò nou fè yon egzanp a misye. Paske ou pa ka ap derespekte moun menn. Ou pa ka ap derespekte moun ou pa konnen. M pa janm wè w nan vi m. M pa janm pale avè w. Ou lage nan bouda m depi lontan. Wè l siyen, bezwen li bezwen limyè. Ki fucking limyè m bezwen? Bon men ki limyè a kaka. Ki kaka w ap pale la? Fucking gen, ou antre nan, ou janm wè milyonè bezwen limyè? Fucking dyòl santi. M tired avèk kaka sa yo menn. An bann moun, yo pa janm gen fucking, yo pa janm gen fucking minit nan telefòn yo ap pale kaka. M pa okipe nou, m pa okipe. Poutèt sa lè w wè moun ki renmen m, yo renmen m. Moun ki avè m, yo avè m. Sa k pa avè m, m pa nan kaka sa. M pa nan kaka, m pa nan pale avè w, m pa nan reponn ou paske lè nou wè m nan bon lavi a, ou p ap di sa. Paske m gen 20 vagabon avè m t ap kraze bouda w. Pa gen yon moun, pa gen yon moun nan lavi m ki janm parèt devan m derespekte m nan bon lavi a. Nan entènèt sèlman ou ka di sa w ap di a. Ou konprann? Nenpòt moun a zam ka tire. Si w tire, e pa bandi w ye paske w tire non. Nenpòt masisi ka pran yon zam yo tire moun. Ou konprann? Men m pa trust ankenn moun. Ou konprann? M pa trust ankenn moun, m pa derespekte ankenn moun. But misye li menm, m pa konnen si yon moun, li genlè pa t tcheke m. Tcheke m bò isi a, tande papa. Tcheke non m. Tcheke non m pou w wè. Ou konprann? Lè w tcheke m, yo p ap ba w manti. Ou konprann? Pa gen yon moun ki derespekte m nan peyi sa pou m ta kite yon ti kaka kankou ap pede di non m. Poukisa la? Misye frekan dan, ou fucking frekan wi dan. Ou frekan. E pa grenn ou gen nan bouda w non, e sòt ou sòt. E sòt ou sòt dan. Menm si m pa t genstè, menm si m se yon moun ki pa t genstè, depi moun sa gen kòb, fò w respekte moun sa tande papa. Paske l ap met kòb la nan bouda w. Epi gade, lè w pa la, pa gen yon Ayisyen t ap di yo chanje w. Paske pa gen moun ki renmen fucking mizik kaka w yo. Pa gen moun ki kyè de bagay sa. E nan bòz sèlman pou moun pale de ou. Nan bòz, lè w di non m. Depi w pa fucking di non Haitian Fresh, pa gen moun ki give a fuck de ou. Pa gen moun ki give a fuck de ou. Dat w ap fè ti mizik bullshit Ayiti, ou gen 50 moun nan paj ou. E menm menm ki te ba w, e menm menm ki te ba w views. E menm menm ki te ba w followers. Ou pa tande ti chyen. E depi lè w di non mwen, mwen reponn, mwen pale de ou, e lè sa moun al nan ti paj ou, menm jan avèk lòt ti kaka ki te pale de mwen. Ou konprann? Nèg sa, gade, gade, te m di nou pawòl. M ap di nou pawòl, m p ap fache, m ap pale byen pou w ka konprann. Te gen yon nèg, te gen yon nèg ki t ap pale kaka nan entènèt la de mwen. Ou konprann? Li t ap pale kaka de mwen. Ou konprann? Epi, nan 3 semèn, li vin nan United States, nan peyi sa a. Ou konprann? M te gen, li t al jwe yon kote. Te gen de nèg ki te kanpe devan l avèk de zam. Epi yo mande m, yo di, men kaka a la, sa w vle nou fè Haitian Fresh? M di Ayisyen l ye, kite l viv. Ayisyen l ye, kite l viv. Men m pa nan biznis ap batay avèk Ayisyen, ap tiye Ayisyen, ap fè ba, m pa nan biznis sa. Ou konprann? Men m se yon bon nèg mwen ye, but depi e kaka w ye, m pa gen feeling pou ou, m pa give a fuck depi se egri w ye. Ou te mèt mouri, m pa give a fuck de ou. Èske w konprann? Ou tande mizik mwen, ou tande sanzave, ou tande poutèt mwen wouj la. Genlè poutèt mwen wouj la, ou panse ou ka derespekte m. Ou konprann? M pa janm wè nou derespekte fentanm konsa. Nou derespekte moun ki Ayiti avè w chak jou. Nou pap janm fè sa. But men menm ou panse w te, ou genlè panse e kèk ti kaka, ti tenten m ye. E poutèt sa fò m touche w. Fò m touche w. Nenpòt moun ki fucking voye videyo sa pou mwen, premye moun nan, m ka bay menm 5000 dola tèlman si w fout yon gwo kalòt ou pet, ou kraze je kaka a. M pa nan fucking jwèt avè w. E bòz ou bezwen, m pral fout ba w bòz. M pral ba w bòz, gèt manman w, m pa give a fuck sa k rive w ankò. Kaka. M te kite w, m te kite w. M te ba w yon chans premye de fwa. Kounye a, m lage nan bouda w. Men depi m lage nan bouda yon moun, m pap janm stop jis lè m pran l. Jis lè m pran l. M pa give a fuck, papa. M pa give a fuck de anyen. M pa gangster nan entènèt men m nan gangster nan bon lavi a. Depi lè nou konnen m, nou janm wè m pale konsa? M ap griyen dan m, m ap fè komik, m ap fè bullshit. E nan entènèt, ou pa ka gangster nan entènèt. Ou konprann? But lè yon moun panse yo ka jwe avèk non w, yo ka jwe avèk non w, papa. Twazyèm fwa. Dezyèm fwa, m di, a m pa okipe ti kaka sa. Pa gen moun ki kyè de li. Depi l di non m, apre 2 jou, pa gen moun ki pale de kaka sa. Apre 2, 3 jou, yo ba l vag ankò. But kounya, ou met non m nan dyòl ou yon dènye fwa. Dènye fwa. Tonnè boule m, bagay serye. Depi non m, m ap chanje non m si m pa lage nan bouda w. M ap chanje non m. Ou te mèt met kilòt nan bouda m. Fò m jwenn ou. Fò m jwenn ou. Fò w pran yon kalòt. Paske lè se kaka w ye, lè se egri w ye, fò yo fout ou yon kalòt. Pou w konnen ou pa anbre, fò w bay bòs respè, dawg. Fò w bay bòs respè. Ou konprann? Gen yon bann bandi ki travay pou mwen. Ou vle m pale? Gen yon bann bandi travay pou mwen. Yo grangou kounya. Gèt manman w, kaka. M lage nan bouda w. Tonnè boule m, m ap chèche w.